Wi, Papi Kolo. Wi. Papi Kolo ap fin avè m wi. Anmwey. Wouch. Wi. M pa kapab ankò. Anmwey. Wi, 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 Papi Kolo. Ay! Ay! Wi, Papi Kolo. Wi. Papi Kolo ap fin avè m wi. Anmwey. Kouman pa ni? Sa gen la? E tann t ap tann ou pou domino a wi. Ou pa ka fè m bagay konsa monchè papa non. M di w mèt ale m pa pale, w ap tann nan pou domino. Sa e konbinezon m a mesye a kòman w fè m antre avè w menm bagay la e konbinezon nou? Ebyen cheri, depi m pale w m pale w pi fou. W ap fè m pa pran fanm nan ankò wi. Ou pa ka fout kanpe dèyè pòt la pou w ap tande. E sa fout konsa. E tann m ap tann ou pou domino a wi. Epa pou bon ou fout nan kòmè m ap tann ou dèyè pòt la. Paske m wè lapli ap vin pi fò, m pa vle ale kite w. M pran kou ou bay mwen la wi. Se figi w ki te pou fout kraze nan pòt la monchè. Pou m ap gon ti bagay la ki ap tèlman ap ban m plezi epi ou fout kanpe w ap fout tande sa m ap fè. Ou kanpe dèyè yon pòt w ap tande sa m ap fè. Vye bourik yo lage nan savann nan e bourik monchè. E mwen k fò pa gen fanm. Si m konnen dèyè pòt la m fout voye pòt la pow! M fout fè kase figi vòlè a. Jan fanm sa dous sa mesye, misye ap fè m pa pran kou nan fanm nan ankò mesye. Fanm nan te ka di e kadejak m ap fè sou li mesye. Si m ta fout misye yon kout lòk wi men. Se fout to. Vin ba nou, vin ba nou, vin ba nou. Tès pou fè. Tès pou fè. Men m fout deja kraze, Kòman nou deja kraze? Kòman nou deja kraze? M fout yon kout pòt la nan figi m deja. M ap fout rete tann ou pou n al nan dòmi an kounye a. Wa, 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 e ban m da. Èske m te tout tann mwen? M te fin tout tann mwen? Sa kounye a m ap fout yon kout bèk la. M te fin tout tann mwen? E nan kraze fwaye moun, n ap fout kraze fwaye moun konsa wi. M pa gen pwoblèm ankò. E gen m t ap tann ou pou domino a, kon si w fout fache, ou frape. Ale frè! Pa gen pwoblèm. Fi a gon jan li banm bagay la, fi a gon jan li banm bagay la, li banm bwoche, fi a gon sirèn nan bouch la. Sanzave a ta fè, ap fè m pa jwenn lòt kou a wi. Salopri a yon kout wòton, yon kaka wòton, yon pete salopri a. E fanm li pa ka jwenn pran l. E mwen k te di w pa t vwayaje. Kote l te di l ale? Bon mwen menm menm oh oh. Se pa dat m vin la non l fin rele m nan telefòn m ap fè yon bagay byen pwòp wi l rele m nan telefòn li di m l lakay la. Dat l al bò Rejin nan sa l al fè l poko janm tounen an. Men m gentan vini, m benyen, m penyen, m gentan manje, m fon ti kouche l poko janm vini. Li byen fèt. Tètè! Oh oh! Manman! E wè kite baryè a ouvè. Wi. M te vivan wi. Ooh. Kòman w ye cheri? M la, m fin lontan wi. Yo, sa k pase menm? Ah m poze gran frè. Yo, gon bagay menn, m ap imajine menn. M wè kòmsi lè w te kay matant ou menn, ou t ap bay yon pwoblèm menn. Men kounye a w vin kote m menn, m wè kòmsi menm pwoblèm w ap bay menn. Sa k pase menn? Yo, gran frè, e pa pwoblèm m ap bay non gran frè. Sa w konnen menn, lè w lòt bò a moun yo ap anmède w menn, bagay lekòl menn, e ou konnen nèg gen abitye a lajan menn. Kèt, ban m di w frè m. Yo, ou wè lekòl avan tou menn. Se lekòl ki pral pèmèt ou fè kòb menn. Just ou pral gen may menn, e ou pral gen yon bon edikasyon tou menn. Sa vle di gen de bagay kòmsi w ap fè street lari menn, tankou mwen menm. Sa vle di ou wè kòmsi m ap fè street menn, m se yon tòg. Se pa sa sèlman. Ou konnen m tèmine deja. Ou konn sa, gran frè. Poukisa ou menm ou pa chwazi ret lekòl menn pou tèmine etid ou menn? Woy, tètè, tètè, m bouke, m bouke, m bouke, men m pap ka rete non. Kòman ou pap ka rete a manman? Bon, m bezwen pou nou pale, nou gen yon bann bagay pou nou diskite. Tètè, men Frito ap tann mwen nan stasyon an wi. Ah manmi, ou pa ka rete w ale demen? Kòman ma ale demen an? Kòman sa? M gon bann bagay pou m di w men menm moun k ap mande mwen menm m poko menm konnen ou prale. Esther, ki bagay renmen sa w ap pale m nan? E pa pou renmen non m te voye w Pòtoprens. E lekòl m te voye w Esther. Kounye a w ap pale m de renmen? Wi manman, sa p ap repete ankò. Esther, wè m vini la, m pa vin pou rete. M pwale. W a rele m pou pale sa w gen pou pale avè m. E a kondisyon pa vin pale m de bagay renmen tande. Èske w tande sa m di w lan? Wi. Enben oke. Sè m ale wi. Al dèyè nèt, w a di m ale m pa rete tande. Veye zo w ansanm avè m tande Esther. Oke. Men gran frè, bagay la on dous en cho li ye gran frè. M ap fè lajan, m ap jere lekòl la tou. Kèt. Yo, lè w gen lajan nan men w ap viv gran frè, on lòt bagay li ye. Frè m mwen di w sa deja. Ou pa ka ret konsa pou ap fè lajan. Sa w pral fè? Sa w aprann? Ki metye, ki metye w gen nan men w menn? Gran frè, m pa ba w manti la, m nan sòl cho la. Ou wè lè m fin touche sòl sa, e lè sa m ap konnen èske m ap ka toujou al lekòl la, èske m ap fè on biznis. M pap ba w manti gran frè, lajan, lajan e wa l ye. Lajan e wa l ye, men w pa konn sa k edikasyon an tou? Salut, bonsoir. Oh frè m, ou pa tounen nan zòn nan toujou? M la cheri. Ap brase. Kòman w ye bèl? M byen, e ou menm? M anfòm wi. M pa wè w menm non cheri. M la cheri. Sa k di? Non gran frè m pa rete non. An bon pa rete menm? Ya m baw m baw lè. Kwè m mwen deside ale frè m. Yeah matant mwen voye lap voye moute gran frè. Yo m pale w. Sa k gen ou pa di m konbyen kòb sòl la ye non menm. Ah Nap pale monchè. Ah monchè di m konbyen kòb bagay la ye monchè. Bon e fòm yo eske w sa ap kache m la. Anpil kòb non menn. La di w pral brase m nan sa tou. Kounya sa manman ap di m la. Bon gad jis kote m gentan rive a Naza eske m ka fè bak ankò. Manman ap di m li pa dakò kounya kisa m pral di Naza e m renmen bagay sa fè m pwoblèm. Kòb la pa anpil non gran frè, 30 mil dola yo. 30 mil dola? Ebyen ok pa gen pwoblèm frè m. Yeah. Fò nou wè pou n pale papa. Yeah tout frè m. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Frè m, fò nou wè pita pou n ka pale, gen bagay serye pou m di w. Mwen gentan fò deja cheri. Ou konnen granma ap toujou fò. Ebyen ok cheri. Yeah. Wa chita byen. Ito Beats, baby. Yo, talè men. Talè a frè m nan te la m pat ka pale avè w, ou wè just m tap touche m wè m ba w lamen. Yo, Lady m ba w konprann ou menm menn. Poukisa cheri? Paske m wè w Lady san prensip ou ye. Paske depi avan ou sòti m pa konn kote w fè, epi kounya men kounya w parèt ou vin chita byen fri byen bèl ou vin chita moun dò w ap pale avè m menn. Oh, kòman w ap pale avè m konsa? Kòman m ap pale avè w konsa? Ou pa bay blòdè respè menn. M s on tòg menn. Avè si w te nan plas mwen, ok, se mwen ki te fanm nan ou menm ou te gason w t ap dakò pou m te fè w sa? Sa m fè? Ou sòti ou pa menm di m kote w ale. Cheri e kay marenn mwen m t ale. Kay marenn ou t ale? Wi, m t al kay marenn mwen. M t al pran bagay nan men marenn mwen cheri, ou pa t konn sa? M pa t janm konn sa mwen menm. M pa t janm konn sa. M pase anba, m pa, m pa, m mande pou ou, m pa, m pa jwenn moun, yo di m konsa ou pa la. Ou konnen moun anba yo, yo youn pa alèz avè m. Yo t ap toujou di m pa la. Oh Sa e pa bèl papi E pa l gen machin Ah ah Men M sezi Ou kwè l pa konn Esther Mezanmi oh M poko janm sezi konsa Bèl papi gen machin Bon Sa pi rèd ata. Ah yon moun pa alèz avèw, ou tèlman ou tèlman ap mal viv, ou tèlman ap fè kòmsi bagay ki pa nòmal, yap toujou mal regadew menn. Yo le di ou pa bay blòdè respè menm menn. Yo le pa manyenm cheri. Oh wap manyenm wap pale avèw wap manyenm konsa menn. M pote yon bagay pou ou cheri. Sa l ye la? Cheri, sa k pase? Kòman marenn mwen ye? Marenn mwen byen? Ok cheri, pa gen pwoblèm boo. Marenn mwen anfòm wi. Fò ta mennen m al wè l yon lè tou. Kòm m pa twò gen tan tou, m pa kwè m ap ka al wè l tou non, m pa twò gen tan. Yes cheri, kòman w ye bebe? Anfòm cheri. Cheri, kòman madanm mwen vin bèl man. Bèl tou cheri. Cheri, m pap ba w manti, wè si m te gen kontak prezidan Etazini an, m tap rele l kounya pou l voye 2 viza cheri, pou n al marye Etazini. Cheri, cheri, ou konn sa m renmen nan ou ankò? Cheri, w al kay marenn ou man, yo, ou pa al veye anyen man, just w al regle yon bagay serye epi lè w vini ou konn ou jere mari w. Cheri, cheri, ban m fè ti bobo papa. Shit! Cheri, m pap ba w manti, ou bèl amò. Mèsi cheri. Shit, cheri, ann fon ti sòti papa. Oh cheri, oh telefòn ou pa ka kraze, ban m pote pou ou cheri. Oh, zanmi, bèl timoun ou ye. Lage m twò fon tifi oh oh. M ap di papa m konsa lage m fon. Woy kot sa pral di papa m nan menm tout bagay di papa tankou yon gwo bebe. Lage m fon. Ou byen renmen sa. Epi di m padon. Padon baby. Ou pa di m baby? Padon Dani. Padon cheri. Nou byen avè m? Papa nou pa okipe m. Ou byen avè m cheri? Si nou byen avè m voye fè yon ti bo mwen. Eskize m ti piti si w wè mwen rele w paske m gen anpil bagay pou m di w. Se Bondye ki fè w ap pase la. M sot Ozetazini depi yè. Se yon sonj mwen fè Ozetazini, kòmsi se yon espri k di m antre Ayiti. Ou konprann? Antre Ayiti, paske gen yon bagay pou m vin regle. M te wè w nan vizyon mwen, m wè vizaj ou nan vizyon mwen, epi konba la kè m fè bat pip pip. E sa k fè, m kouri rele w. Sa di se pa menm la m t ap antre non. Se bagay m t ap pase pran dèyè a la, e pandan m wè w epi kè m sakaje m kèt. Se ou. M p ap ba w manti, depi Ozetazini, mwen te gentan wè w. M p ap ba w manti, kè m bat trè fò. An bon lojik cheri, m p ap ba w manti, mwen love ou. Ya. M ta renmen w kòm yon bouke flè ki pou ateri nan kè m. Konprann? M ta renmen pou pwason m nan neye nan basen dlo w. Sa w fè mwen kounya? Bon, men ou pa vin ri la. Se pa ri k genyen ti chouchou. Konprann? Kounya pou pwoblèm m gen la kounya la, ooh se tèt chaje. Pale pi fò paske m pa tande w byen. Pou pwoblèm mwen gen la se tèt chaje. M di papa m bo si ou pa bon. Sa w gen la? M ap bo tou wi Dani. Siye bouch ou. M vin bo. W ap bo m ankò? Pita. Jodi a Lolo pèdi. M pa konn sa k te di l al kay marenn li. Mwen m pap janm al kay marenn mwen menm. Mwen menm tou. Nou satisfè de ti mache nou sot fè a? Wi. M ap di paran m ou ban m manje wi. Ou konnen depi m di paran m ou ban m manje, li pap joure w paske w sòti avè l. Epi tou jodi a ou manje tou. Wi, m manje, men vant mwen pa plen. Lè fini ou fè ou mache avè m, ou fè vant mwen desann plis. Wi, l fè vant mwen desann. Wè si l pa t ban m la, m t ap di papa m konsa w pa ban m manje depi maten. Ou fè yon gwo bebe woy. Paske w mache a vant ou gentan desann. Wi. Enben ann ale tisi. Ki pwoblèm ou genyen menm? Ah, anpil pwoblèm. Non, mèt alèz, alèz avèk mwen. Ah, pou pwoblèm mwen gen la, m pa kwè kounya la m ka esplike w sa. On lòt fwa lè nou wè. Bon, m se yon papa bon kè. Depi moun nan pale de pwoblèm, m tou prèt pou ede l paske m konn kòman bagay yo ye ann Ayiti. Kenbe 600 dola sa ameriken sa nan men w, wa defann. Non, m pa bezwen. Mèt kenbe. Pran l non pitit! Non, mèt kenbe l. Oh, premye ti ayisyèn mwen k pa renmen ameriken. Eskize m wi, paske se ayisyen pou m te ba ou, petèt ou pa konprann sa k ameriken an. Ou va eskize m pou sa, dakò? Pa gen pwoblèm. Ok. Men kòman w vle m ede w menm? M pa konnen. Bon, kòm ou vle konn ki pwoblèm mwen genyen, m ap esplike w. Se kay marenn mwen mwen ye, epi kay la vin arive bout. Ok. Y ap mete nou cho pou kòb la. Eskize wi, m ti boto w pete l pou ou. Pa gen pwoblèm. Ok. Kounye a yo vin arive ap mete nou cho pou tèt kòb kay la, depi lòtrejou, se pwoblèm sou pwoblèm. Ok. Adi, yo y ap mete nou deyò pou kay, se nou bezwen moun ki pou rezoud ti pwoblèm sa. Yo ba nou 2 jou. 2 jou. Sa w ap fè, w ka pase pran kòb la pita. Paske w konnen w pa twò abil nan ameriken an. Fò m ta chanje l an ayisyen. Sa vle di, m fèk wè w kounya la. M pa wè pou ki rezon m pral pran yon gwo kòb konsa nan men w. Non. Pa panse l okontrè. Si w pran kòb la, l t ap pi fè m byen ke w pa pran l. Sa di pran w pa pran l lan m gentan wont. Ou konprann? Tout kò m wont. Woy, ou p ap achte fresko a pou nou, ou te di w ap achte fresko pou nou. W ap achte l avan. Enben ret tann mwen la, ban m al dèyè fresko a pou nou. Pa leve non. Fè vit wi. Ou pa wè jan ti siwo dous? Kòman w fè w di ti siwo dous? Ou pa konn wè, Ti siwo e mennaj, oh, e mennaj mwen li ye wi. E mennaj mwen li ye tou wi. Mennaj nou tou le twa. Kòman mennaj nou tou le twa? Wi. Wè yon lè m ap di papa m sa, m ap di papa m nou renmen a ti siwo anndan an la. Bon, li konn jwe avèk nou tou le twa, m ap di li. M ap di papi m pa nan anyen. Wè bon, m ap di papi m pa nan anyen. Wa di sa mò. Wa vin di ti siwo dous. Antouka wè mwen menm m pap janm al pran lòt moun deyò avèk ti siwo konsa. Mwen menm tou m pap janm pran moun. Ou mèt al pran moun deyò wi m ap di woy m ap di papa m sa wi. Men m ap di papi m sa avan. Papi m pap kwè w Bondye depi wè m kriye la m ap di manman. E rizyèz ou ye je chèch ou ye ou mwen papa m toujou ap kwè l wap bay manti ap vin fè ti rizyèz. Depi wè m ap kriye wap wè si l pap kwè. Enben lè sa mwen menm Malolo n ap di sa nou de. Ma wè sa. Epi n ap mande ti siwo tou. M ap di, m ap di, m ap di, m ap di papi ou mete m deyò epi pou al jwe avèk ti siwo anndan. A tout lolo. Oh, w ap bay manti. Enben ok. Enben ti siwo dous pou nou tou le twa. Konbyen kòb kay la ye? 15 mil dola. 15 mil dola, ki dola? Ayisyen. Oh la la. Paske se yon 40 mil dola. M pa renmen lè ti kòb sa yo ap sot nan pòch mwen pou m ap bay moun yo. M bay plis kòb. Ou konprann? Sa di ti kòb sa w wè 600 dola ameriken sa m ba ou a, se kòmsi pou ta peye moto pou w ale wi. E jalouzi w ap fè pou ti siwo ou menm nan vin fè jalouzi pou ti siwo. Ou konn sa m renmen nan ti siwo a? Li te mèt fin fè avè w. Li fin fè avèk Lolo, li pa janm pa fè avè m tou. Epi avè m li fè pi plis. M deja di w sa mwen m pa bezwen lòt moun ankò. Sa m fè pou ni mwen menm tou wi. Epi si papi m vin konn bagay sa. Epi si papi ap konnen li mwen k pou di li wi. Enben bon ladann tou. Depi m wè ti siwo pi renmen w pi renmen Lolo mwen m ap di sa. Pase m di ti siwo sèl pou mwen pou l ye. Sèl pou ou pou l ye. An palan de sa ou pa gen madanm a pitit? Non. Nan lontan, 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 sa gen 18 an, m te gen yon dam m te ansanm avè li, m te fè yon timoun avè l, men l te depeyize, m pa t konn si yo moute, si yo desann, se sa k fè, depi lè sa tou m kanpe sou fi. Sa di m ka plis bezwen yon timoun pou m viv, pou m fè yon dènye tan, dènye rès tan m ki m genyen an, men tankou granmoun m pa pran sa, paske se yon granmoun ki te fè m sa. E pa lòt anyen non ki fè tenten an fistre a hein e fistre l fistre wi avèk fant dan l lan ki nan dyòl li a li tap kase dyòl mwen wi hein Li te menm ka, wi, gèt. Oh, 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 oh. Konfò pami. Men tonnè kraze m n ap mache tankou se de frè. De frè menm wi an pami. Sa k pase menm? Kòman nou ye la apa? E pa chè, nou pa wè menm. Sa k pase menm? Apa nou frè m. Sa fè lontan wi frè m. Ah, kounye an nèg kraze domino papa. Ah monchè, bon m ou konnen m pa gen tan. Talè, talè. Sa ki la anba? Ou tonbe sou bra anba? Non, se yon ti bouton k ap leve la kounye a nan grate l grate l. M wè l fè yon ti bagay kounye a m met ti bagay sou li. Atansyon. Paske wè la, la e vizaj ou, atansyon pa jwe avèk sa. Yon ti bouton, ti bouton, sa k fè m met yon ti bagay sou li. Ou pa al lopital? Non, sa pa pou lopital monchè. Ou gen kèk alèji non menn. Non, pa anyen. Pandansetan w ap di l, oh! M sonje m, ti jenòm sa pa jwe non nèg. Kilè sa m wè la yon fanm gade, sou wè anba fanm sa. Oh oh, e gwo koze? Anba fanm sa gade, manzè konsa epi anlè l. Monchè e pa ti nèg, e pa ti nèg non, e pa kòmsi pa ka gade m nan je. A kiyès ou te ye la? Esther, papa. Ah? Yan rele? Menm fanmi nou? Non, se mennaj m tande frè m. Ah mennaj li? Konsa m tande frè m. Enben ou konnen, jèn de nos jours konnen yo pa nan tan, yo pa tann laj yo non. Nan tan n ap leve bèl papi. Hein? Nan tan n ap leve a nos jours frè m nan ti jèn gason sa, se pa lekòl. E lekòl tout lasent jounen se lekòl. Chak jou m pale misye, m fè bon, m met misye chita m pale a misye, m ba misye tout reyalite bagay. Ou konprann sa m di w la? Men mesye nou pa ka kraze domino a konsa mesye. Pawòl la bon pou n pale men fòk nou pale sa tou. Non m wè li genlè anvi di m yon pawòl m wè l ap. Non m di w sa pa m toujou pale m de bagay sa. Ah m non konn se yon sin w ap. Non m pale a misye kwè de ti jènjan met misye met misye alèz. Bon sa k regle menm, sa k regle, sa k pase menm? Bon sa k fè w pa fè yon lòt? Bon m poko ap fè lòd. Ou konprann? Men m panse si pou m fè yon lòd se ansanm avè w pou m fè l paske m santi sanm ap trasayi m. Ou konprann? Kòmsi se Bondye k voye w pou mwen menm. M santi w se sanm. Se sanm. San pa m se san pa w, san pa w se san pa m. Kòmsi Bondye voye m la pou m fè yon vi ansanm avè w, pou m marye avè w, pou m vwayaje w antre Ozetazini. M te wè w nan vizyon, m di w sa deja. E sa k fè m ateri m antre Ayiti menm. Konprann? Sa e pa menm kay mwen. Ah, men ok. Sa e kay yon kouzen m. Se kay mwen pa dèyè, se pa dèyè m t ap fè m te di w sa. Konprann? Ban m nimewo telefòn ou. Bon, nou pa ka wè nan domino a, ou wè nan domino a m sot la, m wè lòt bò a vid. Lòt bò a vid. Monchè, ou konnen m pa gen tan men m gen 3 pitit, frè m. Wi, apa w pa pale nou de medam yo. Hein, 3 pitit frè m, se mwen k pou siveye yo, frè m. Danton ap sèvi sa k fè la, m gon ti nèg la gade. Ti fanmi m nan, ti siwo, se li menm kòmsi m bay k ap siveye yo. Oh, ok, ok. E li k ap siveye yo pou mwen. Paske m pa nan bay al lage deyò. Bon lòt semèn nan la, depi lekòl la ouvè la, ti siwo k pou mennen yo lekòl. Menm nan lari m pa janm wè misye tou non. Ti siwo non monchè. Misye genlè gen anpil travay l ap fè pou medam yo. Non monchè, ti siwo. Li pa janm sòti, m pa wè l, m pa al menm deyò m pa wè l non. Non m pa bay ti siwo dwa pou soti de tout devwa l se ret anndan kay la. Fè sèvis medam yo. E bon timoun, li renmen lè timoun yo tande konsa. Men papi bon, sak pase menm e pa mwen nou tout ti tèt nou jaune. Ah, ou konnen nap met look. Men, antouka papa, map pote plent pou nèg ou a. An palan de kiyès? Pè Kolo. Ah! Nèg sa, se jèn timoun sèlman. Ki? Nèg ki Pè Kolo ap vin mande? Men men m pa nan nèg sa non. Tann dat m te kanpe m sou li. Antouka misye jèn timoun sèlman. Depi timoun nan parèt konsa bon. M pa renmen yo timoun nan mèt poko menm kwit menm lap pran. Aya ou mèt di konsa depi w di l poko kwit kounya pè kolo nan retire daypè sou timoun. Antouka lè m pote plent pou li frè m, m pa gen anyen m di l ankò. Anpa m ap mennen misye al pran mezi la paske ou konnen misye gen pou l al fè yon bagay mwen la. Li te pran m pou yon parenn gradyasyon, m pa t gen tan. Ah, ok, ok. M gen jèn jen kou nou, m pa nèg a machin, e m ap fè kostim m voye l al fè l. Monchè, e sa k gen la ou gen gran pitit la? Monchè, m kontan w. Aprè de jodi, e pa malonèt m fè w. Pa pale m de nèg ki rele Pè Kolo sa. M pa nan, m pa, m pa nan, m pa, m pa nan nèg sa. E pou nou l ye, e pou nou l ye. Paske nouvo m pa nouvo Pè Kolo. Ou tande? E pou nou l ye. Paske Pè Kolo paske li pa reflechi menm. Enben m kontan wè w wi paske m pa prete anba m ap rive la. Salut medam yo mwen tande. Dakò. Enben ok pa pwoblèm. Papa, fò nou al wè timoun anba yo. Lè n gen, non ou konnen, an pa chita. Kòman pou al wè yo? Sa yo genyen? Hein? Gras a Dye timoun yo pa gen, ou pa bezwen vin wè yo. Ah enben ok pa pwoblèm. Kèt! Ti fanm nan gwo ti fòm krapo. Ti fòm krapo ti mouda l plat. Epi w depoze ti mouda l nan pla men w. Kounye a w ap fè, w ap fè l siyalang, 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 siyalang. Konprann? L ap ka pran bon zouti. M ap peye 15 000 dola cheri. M ap peye 15 000 dola. Men, Bout anba ou pral peye plis ke 15 000 dola. Paske m ap pouse w chat. Kraze m. Fò w fè respè w. Kòman pou l al wè l la? Ay fout gwo boulou. Ala kaka. Bon menm youn nan timoun nou ta parèt gwòsè bout bagay sa lage la. Tonnè kraze m. Bon m t ap annik fè l penetre. Jèn gason m chita, m t ap ouvè l anba souflèt. Li fout tou lèd menm jan a papa l. Epi gade y ap met louk, yo pran pil bagay blanch. Men bèl papi a jèn jan vre. Nan lè bèl papi a vre te genyen l wi. Si ti gason sa pran kote l, tonnè boule m. E kraze l ap kraze lemonn. Ban m kite bagay jèn jan frè m. Yo, sa k gen la menm? Poze, man. Eskize, baz. Ou konnen menn, m pa fin twò konn zòn nan byen. On fresko m bezwen la, wi. Èske ou ka rann mwen sèvis menn, silvouplè? E. Sa vle di ou bezwen fresko pou achte? Wi, on fresko m bezwen la. Tout zòn nan dèyè an la menn, la vann fresko menn. Konbyen ou panse m ap peye fresko a menn? 25 goud wi frè m, 25 goud fresko. 25 goud? Yeah. Ou ka rann mwen sèvis ou vin avè l mwen baz, silvouplè? Paske m ansanm avèk de timoun la menn. Yo pa twò konn zòn nan. De bèl timoun sa yo k la avè w wi? Enhen, m pa vle kite yo la pou kont yo menn. Silvouplè baz, achte 3 fresko mwen menn. M pa konn si sa ap deranje w menn, si m ta ba w youn tou baz. Ah monchè, tou wi monchè. Enben pa gen pwoblèm. E la m ap jwenn ou? Wi, la w ap jwenn mwen chita bò kot medam yo la menn. Enben ok, pa gen pwoblèm. Enben pa gen pwoblèm. Mèsi bokou wi baz. Alèz mwen. Mèsi bokou. Yo, pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou menn. Enben ok. Ye frè. M ap ret tann ou wi baz. Saj mwen. Ok, mèsi bokou wi baz. Yeah man, yeah. Se ou, gad jan misye pran moun pou makak menn. Nèg la gen de bèl timoun avè l menn. Sa vle di li pa ka jere m youn. E fresko. 100 goud sa ap byen jere yon bagay menn. M te tou razè laba. M lage pye m fè. Misye a jwenn mwen pi bon nan dòmi.